panse ke gen moun ki di, yo, man, e pa atis Francky ap chanje bagay yo la. E se la m pral di a Fabiano, Fabiano, m ta renmen ti dwèt ou anlè, papa. M ta renmen ou fè kòmantè w lan. E se sa m pral di nou ke nou gen anpil talan, nou gen anpil potansyèl nan nivo sa a. Sof ke nou souvan di ke nan lakou Monreyal, nou manke vrèman, nou manke vrèman moun ki pou vann sa ke nou posede, sa ke nou genyen yo. Lè m ap tande atis sa vrèman, donk, se fò m ta fè yon bagay la pou òdinatè, paske enposib, paske li fè m pran, m retounen la, ok? Donk, lè n ap tande atis lan, donk, sa ban nou vrèman, n ap tande l, donk, anpil moun di kèt, atis lan bon anpil, èske w konn sa m di w lan, atis m ap tande a la, sa se yon bagay serye. Men sepandan, konbyen moun vrèman, donk, ki prè, e mizik sa sòti yè, e n kapab di sa, vandredi swa, si m pa twonpe m, li sòti vandredi swa, m panse mizik sa, atravè vrèman, menm Monreyal senpleman, m ta sipoze wè donk tout rezo sosyo vrèman ap sipòte atis sa. E si atis sa li menm li te du côté de Paris, e nan yon lòt kote, èske w konn sa m di w lan, Monreyal t ap pote, ap di, m tande yon grenn atis, mesye, atis sa tèlman move, èske w konn sa m di w lan? Men lè yo bò lakay nou la, nou pa ba yo. Bon, kisa vrèman, donk, Richie J manke la? E fò m di w ke se de gwo bout tonton atis ki chante mizik sa. Jeff Prosper, hein? Mwen oblije reset òdi an la, piske, paske mizik sa fò m jwe l nenpòt de fwa la. Ou konprann, fò m jwe l nenpòt de fwa la, pou ke vrèman moun yo byen odisyone mizik sa. Piske fò m tande kòmantè. E lè n ap gade mizik lan, youn nan chans ke nèg yo ban nou, yo ban nou pawòl yo. Yo ban nou pawòl yo. Men sof ke videyo mizik sa m ap tann li. Videyo mizik sa m ap tann li. E jan m wè mesye yo la, paske m pral retande mizik la, paske m te tèlman pran feeling solo mizik lan, pawòl yo m pa t vrèman ap gade pawòl yo. Men m pral gade la pou m kapab re-odisyone vrèman donk mizik lan, pou ke m tande vrèman pawòl yo. Men mizik lan, m swete ke mizik sa a, li gen yon bèl grenn fanm ladan, donk pou al vann bokou plis mizik sa a. Bon, ban m al gade kòmantè Fabiano, piske m souvan di nou, Fabiano, lè misye anba live lan, li ede. Fabiano di, Francky, sa k pase e ki fè Radio Florida yo pa vrèman jwe mizik Jazz Canada yo? Sa se yon kesyon. E kesyon sa a, e Fabiano, mwen panse ke jodi an la biznis lan chanje. Lontan, ou wè travay ke m ap fè la, m ap fè anpil moun, donk, al chèche konnen atis sa bokou plis. E lè atis sa, pa egzanp, chak grenn moun k ap tande m, jan m ap entwodui atis lan, chak grenn moun sa yo, yo pral di, waw, yon animatè m t ap tande ki t ap jwe mizik atis sa, k vin fè m fè konesans avèk atis sa. E lè w moute sou YouTube, pa egzanp, ou tape Richie J, pa egzanp, ou pran remonter le temps de Richie J, donk, ou pral jwenn tout lòt mizik ke misye genyen yo. Lè w pral fè konesans avèk atis la, ou pral di ke se animatè sa k fè m konnen l. Men jodi an la, animatè yo, sa yo fè bokou plis. Fòk gen lajan jodi an la pou ke yo woule yon mizik. Animatè yo, yo pran lajan e youn nan e bagay ke m ap di avèk djaz, kèlkeswa djaz li an, pa bay kòb pou moun jwe mizik pou ou. E se yon bagay ki klè, ki, kòmsi ki, teyorikman ki bon. Pa bay kòb, wè m se yon animatè, pa bay kòb pou fè yon animatè jwe mizik pou ou. Rezon lè w bay animatè kòb pou l jwe yon mizik pou ou, m pral di w byen. Nan tèt animatè an, ou ba l yon kòb pou l jwe yon mizik pou ou. Li kareman woule mizik lan. Men woule yon mizik, sa vle di kisa? Lè yon animatè, pa egzanp, pran yon ansanm de sponsò, afich li lage sou yon rezo ap pase. L ap pase. Konbyen moun ki teni kont de sa k ap pase yo? Dayè, youn nan avantaj ke pou konnen, gen de moun se vwa animatè a ki atire l pandan ke l ap tande mizik lan. Donk, lè yon animatè pran kòb la nan men w, li pa gen okenn, pran kòb la nan men w, li pa genyen, kòm m ta di w sa la a, li pa genyen yon, li pa teni kont de travay ki nan men l lan. Se kòmsi m ta di w, ou peye l pou l pase l pou ou, l pase l pou ou. Men ou menm, èske se pou yo pase mizik lan pou ou oubyen pou ke moun k ap tande mizik lan, animatè an, li, e m kapab di w, li touche de fezabilite mizik lan, de anlouzyas, tout sa ki mizik lan li menm li gen ladan, bote mizik lan, èske ou peye l pou jis woule mizik lan, oubyen ou nèg lan li menm li gen yon travay espesifik li konnen atravè mizik lan. E se sa ke nou dwe konprann, e nou menm, e mizisyen, pou n pa gate de seri de animatè. Yon animatè mande w kòb pou l jwe mizik pou ou, di ou pa gen piblisite. Ok? Paske ban m di w byen, si w pa, si pa egzanp, ou gen, pa egzanp, yon animatè, ou rele atis Francky ou ba l yon mizik. E, ou mande atis Francky kòb. Mezanmi, m genlè pral, m pral pran tan la pou m jwe, genlè m pral oblije jwe nan lòt bagay sa, wi. Paske, sa k rive m la, òdinatè a va pran tan la pou l bagay la. Wi, lòske animatè a li menm li pran, li pran tan, e li pran mizik, sa vle di ke ou ba l, ou peye l pou jwe an. Gen anpil djaz Monreyal sa rive, Fabiano. Gen anpil djaz Monreyal ki peye. Nèg yo peye, te kòmsi m ta di w, m sonje lè m te konn ap fè retransmisyon e match, gen de bòs ke, ki te konn pa peye pou site non l, men bòs lan tèlman vin gen yon, li familyarize l ansanm avèk ou, kòmsi lè w ap fè match lan, nèg la santi se yon plezi, l chita nan baz li, epi l tande non l ap site. Donk gen anpil djaz nan lakou Monreyal ki fè sa. Nèg yo peye pou yo site non yo ayè. Men nèg yo pa peye, pa eseye chita sou travay ke yo fè a. E m ap di w, e youn nan djaz ke Fly fè sa. Lè m di Fly fè sa, Fly se youn nan djaz ki pa peye pou moun jwe mizik. Dayè, nan menm nan tèks li yo, li tou moutre w ke gen yon pakèt djaz animatè, pou mizik yo jwe, se peye yo pou yo peye yo. Bon, yo menm yo pa antre nan lojik sa. E genyen Flash Music, donk ki pa antre nan lojik sa tou. Donk, yon pakèt djaz jodi an la, ki pa gade, w ap gade de seri de platfòm pou ka woule sou platfòm yo. Ò, animatè a poko janm fè yon 5 minit l ap pale de djaz lan. Sa fòk nou eseye konprann bagay yo. Pa peye pou yo woule, pou yo site non. Tankou Sony se zanmi m la. Mwen rele Sony anfòm, anfòm. Epi tout moun bliye Sony. Lè w ap di Sony anfòm, anfòm, m salye Sony. Men èske ou moun, èske ou konn sa Sony an vo? Ou pa konnen. Men nan kounya la, mwen menm m pral, kounya m pral chita, w al pale de Sony, di a, kèt, misye ap pale m de Sony. Fò m al gade kiyès ki Sony an. E se sa pou w. Jodi an, w ap gad Richie J. W ap tande Richie J. Jodi a, m envite chak grenn moun la, ale sou YouTube, ekri, bon, grenn mizik sa se Remonter le temps, ekri Remonter le temps de Richie J. Epi w ap jwenn tout lòt mizik Richie J yo. E Fabiano, ou ka fè sa, m konnen ou ka fè sa. Ou pral wè ke se yon atis ki konfime entènasyonalman. Men sepandan, w ap gade nèg sa yo ki Miami, se yon ti gwoup, gen lè m di w se gwoup G4, G5, G, yon pakèt G k genyen. Jodi a y ap pran se G4 sèlman k genyen, gen plizyè G. E nèg sa yo se yon ti gwoup djaz y ap jere pou yo jere. W ap wè nan ti gwoup lan yo di w Harmonik, yo di Nu Look, Harmonik, Gabel, piske w konn sa fè sa. Paske Patrick Fabre fò yo jere l. Fò yo jere Disip. Fòk yo jere Harmonik. E Rodney Noël, piske Rodney Noël se la festival la, e li k mèt festival la. Fòk yo jere yo. Donk, ou santi ke jodi an, animatè yo vrèman vin delabre. Donk, de travay ke yo ta sipoze fè a. E, mezanmi, yon bagay, nèg yo fè m antre nan mizik bonè, bonè. E, kite m salye Joran Philistin, ki anba live lan. Sou ekip mafya, wi. E, mafya. E, kite m vrèman, piske m tèlman gen bagay e pou m di aswè a. Sou kesyon kanaval lan, gen anpil bagay pou m di. Men, genlè m pran nan cho la, m pran nan cho, m pran nan cho, m pran nan cho, m pran nan cho. Òdinatè a genlè pral pran nenpòt konbyen tan la avan pou l ouvri. Bon, ban m al jwe, ban m al jwe nan, n ap jwe san imaj. Ou konnen n gen plizyè, n gen plizyè, nou gen plizyè kote, n gen plizyè bagay. Nou pral ale la sou lòt ekran. E sa k radyo Ekoute FM. E poutèt sa yo rayi nou, wi. W ap emèt, ou gen 4 òdinatè devan w pou w kapab emèt. Ou pa ka bloke. E ban m ale sou, e ban m al jwe sa a, paske gen lontan m pa jwe djaz sa. M poko fini avèk Richie J non. Men m ap tann òdinatè a ouvè pou m kapab vini avèk Richie J. Piske aswè a, Richie J est à l'honneur. Misye gen lontan e li pa jwenn woulib sa a. E m toujou anvi ba li l, men malerezman e pa fòt mwen. M pa ka koupe live yo. E misye kounye a l antre nan modòd lan. E aswè a mesye, m ap di nou jere nou, m pral pale. M pral pale sanzarè la aswè a la. M pa vle pale kounye a la. M poko vle. E live la poko klè la. Live la poko klè. Kite m ale avèk Fly, hein, Fly. DJ tounen atis. 22 minutes après 20 heures. Anpil bagay, nou pral pale de kanaval 2021 nan Pòdepè. Verite toujou blese. Mèt pwen an mase pwen. Se sa. Richie J, konpa. Si Hervé Blessy. Kesyon poze wi. Sèlman m konnen nou. Alon djaz. Ah, ah, ah. Eder, èske w verifye deja Richie J? Vrè ou fo, pwomotè yo pa vle mete nou lan afich. Menm si yo ta mete nou, kò nou pa touche. Radyo pa jwe konpa, sèl mizik etranje. Menm si youn ap jwe li konnen franchman touche. Woy! Christopher! Non, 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 non. Yo di jazz. Oh, mesye, afè pa m. E pa misye mete Christopher, mesye. Sonsonn! Fè nou rete. Sonsonn pou les intimes. Pa monte. Yo di gen twòp fredi. Fanatik pa soti. Leve yon djaz lokal, se lajan gaspiye. Sèlman. Soso pataje pou mwen. Wada François. Eder. Voilà, madame, monsieur, c'était vraiment le groupe Fly sur nos ondes du www.écoutefm.com. E ann nou antre nan kanaval la, puiske li deja fè pase, alò, 8 è 26 minit nan tout studio Radio Écoute FM. Donk, nou deja vrèman ap avanse vè la fen, hein, puiske nòmalman nou konnen toujou, donk, 21 è 30, se lè presiz emisyon an, Show paw lan, le compte rendu de la fin de semaine. E ann nou antre nan kanaval lan. E kanaval 2021 an, nou konnen anpil pale e ki te genyen politikman. E nou konnen e se te zòn estratejik prezidan Jovenel, yon zòn ke nou pa tande, e donk nan kesyon, donk boule kawoutchou, manifestasyon, fè yon pakèt bagay nou pa tande vrèman souvan, donk Pòdepè nan kesyon sa. Ebyen, mesye Jovenel Moïse ta pral nòmalman tonbe sou zòn sa pou l te ka chèche otorite politik li. E donk, kòmkwa ke kanaval la ap fèt nan Pòdepè. E pandan l ap fèt nan Pòdepè, li pa ka fèt nenpòt kòman nan Pòdepè. Fòk ke bagay yo operasyonèl pou ke, nòmalman, alò, fòk genyen o nivo enfrastrikti, fòk tout bagay a pwen pou ke kanaval la li menm li fete, donk, nan Pòdepè. Ala va vit, donk, ebyen, travay yo te fèt yon fason ke pou ke kanaval la li menm li te fèt. Jan m te di dènyèman la, gen anpil djaz, gen anpil djaz nan lakou David Innocent, Flash, le batteur de Flash. E gen anpil djaz ke malgre tout pwoblèm ke nou konnen peyi an genyen, enben, anpil djaz ki te konn ap plenyen de ensekirite an, anpil djaz ki te kanpe toune yo, pa rapò a yon djaz tankou T-Vice te sispann toune li an nan peyi Dayiti pa rapò a ensekirite ki te genyen. Yon djaz tankou Djakout Number One, ki pa t vle jwe malgre kontra ke li te konn ap jwenn, e li te toujou mete kesyon pwoblèm ensekirite a devan. E genyen anpil lòt gwoup ankò, tankou Klass, Harmonik, e m kwè ke te gentan rive an Ayiti, te oblije retounen paske yo di li pa t posib. Anpil bagay, anpil djaz. Men sepandan, Palè Nasyonal, enben, di ke kanaval ap fèt. E si Jovenel Moïse, le président, oubyen l'ex-président, oubyen m pa konnen, donk, li di gen kanaval nan Pòdepè, enben, avèk kiyès ke li pral fè kanaval? Li pa ka fè kanaval senpleman avèk Bòz, li pa ka fè kanaval avèk gwoup Pòdepè sèlman, il va falloir ke l genyen de gwoup ki abitye, de tenò ki abitye pou ke li fè kanaval. Enben, te gen gwo reyinyon ki te fèt pou ke gen gwo envestisman ki fèt pou E vrèman, e djaz, pou djaz sa yo, gwo envestisman te fèt pou djaz sa yo te kapab vini patisipe. Nou raple ke genyen pandan 3 zan, Jovenel, pandan 3, 4 an, Jovenel sou pouvwa a, gen plizyè fwa kanaval rate pandan peryòd sa yo. Nou raple ke lajan te gentan debloke pou kanaval, e an 2019, lajan te gentan debloke, men kanaval la pa t arive fèt, paske djaz yo, lajan an pa t gra kòm ane 2021 sa. Nou sonje ke T-Vice gentan anonse li pa nan kanaval, paske peyi an pa nòmal, Djakout number one. Depi w tande T-Vice di yon bagay, Djakout tou dèyè l, li pral di l tou, piske nou konnen li pa dakò ke pou l al jwe pou kont li, fòk T-Vice la. Enben, w ap tande Djakout rapidman fè deklarasyon pa l, w al tande tan dot lòt djaz fè, mete nòmalman bagay sa deyò. Ane 2021 sa, gen yon fòt sòm dajan ki debloke, mezanmi, se du jamais vu avèk djaz nan vrèman djaz tenò nou yo, ki debloke pou djaz tenò nou yo, pou yo patisipe nan kanaval. Piske prezidan di l pa t ka vin devan nèg yo avèk jan peyi an ye an, e a yon ti krab, a yon ti grabday monnen, e prezidan di l oblije vini avèk yon kòb pou tout nèg fè, kòman yo rele, mòl kò yo, pou tout nèg mòl kò yo. A mon grand étonnement, mezanmi, Roberto de T-Vice gentan deplase ansanm avèk manmi li, deplase gentan rive Pòdepè depi an jedi. Jedi maten, bonè bonè, nèg yo pa vle pou Gonayiv, paske nèg yo te tande Gonayiv pa pale anpil, yo pa vle pou yo bare, pito yo bare Pòdepè, y a pati nan elikoptè, men y al fè kòb la. Bonè bonè, enben nèg yo gentan, vrèman depi jedi, Roberto, T-Vice, frè li, manman li, tout fanmi an nèt, gentan nan Pòdepè. Pandan nou menm n ap fè emisyon la a, n ap poze kesyon, èske T-Vice ap la nan kanaval sa a? Èske Djakout Number One ap nan kanaval? Èske XY ap nan kanaval? N ap poze pwoblèm, n ap di kèt, mesye, paske nou pa wè ke vrèman djaz sa yo, vrèman ki genyen yon popilasyon dèyè yo. Yo se yon djaz, se de djaz vrèman ke mas lan koutwaye nèg sa yo. Donk sa vle di nèg mas lan pa kwè ke nèg sa yo t ap desi yo. Paske tout moun kwè ke T-Vice ak Djakout pa pral nan kanaval. Sa se si, yo te konn sa. Men modèl kòb ki vin devan nèg sa yo, Djakout number one, ebyen, bonè bonè, an jedi m fè yon emisyon, e genyen Huguens ki di m ke Djakout p ap nan kanaval. Vandredi, Huguens Leboss fè yon tweet sou rezo an, kote ke misye di ke Djakout ap nan 3 jou gra kanaval nan Pòdepè. M di kèt, m pa konprann. Sa vle di ke, m pral vin konprann ke kòb sa a, pa gen djaz ki ka boude l. Pa gen djaz ki ka boude l. Kite m ale, lè nèg yo gentan rive, Djakout number one, Pouchon li menm deja an Florid, Pouchon pa t an Ayiti, lè yo mande pou Pouchon antre, pou tout nèg yo antre, wè pa wè, alò, Marco MES, misye pran sak sou wout li. Li di, ann fè yon bagay vit vit la, yo pran Roro, yo rele piti an, Rocky James, epi nèg yo al fè kòb yo. Nèg yo al fè kòb yo. Yo s'en fout, se kòb y al fè, y al fè yon kòb, y al fè yon kòb. Men mentnan, pwoblèm ki pral rive la, nèg yo al fè kòb lan, nèg yo te ka byen pase paske gen de modèl kòb ou se yon djaz, laprezidans ofri w, e se prezidan ki rele w, ou pa ka, li ta difisil pou w refize. E fò ta bay de kondisyon pou ki sa ke, ou pa bay. Amwen ke, bon, konnen nèg la nan faz ke Jovenel pran la, li ka di konsa, yon fwa ou p ap jwe, ou p ap janm jwe Ayiti ankò. Jovenel se yon wout li pran, wout dikta sa l pran la, ou pa konn kote l ka kanpe. Mentnan kounye a la, nèg yo gen dwa pa ka refize kòb la. Sa m pa gen okenn pwoblèm. Men, modèl kòb sa k nan men nèg yo, pa gen prezidan k konn bay nèg sa yo kòb sa yo. Poko janm gon prezidan depi nèg sa yo ap fè kanaval, ki resevwa kòb sa. E dayè nèg yo toujou plenyen leta pa ba yo kòb. Polo Joseph! Polo nan kay la. Pataje live la pou nou. Piske aswè a nou genyen, nou gen enfòmasyon jiskaske Bondye vini. E nèg yo, modèl kòb ki nan men nèg yo, nèg yo poko janm jwenn on prezidan, ke l te Aristide, ke l te Preval, ke l te, kòman rele nèg sa a, dènyèman yo te manke ba li an. Ou konn sa m di w lan? Tranzisyon, nèg yo poko janm jwenn on prezidan ki ba yo modèl kòb sa. E dayè, nèg yo poze pwoblèm sektè prive a ki pa entegre l, ki pa nan kanaval. Donk se la nèg yo te konn jwenn cha, se la nèg yo te konn jwenn on ansanm de bagay. Nèg yo poze pwoblèm sa le gouvènman. Gouvènman an di, pa gen pwoblèm mesye, se vini, pran avyon, antre nan peyi an, epi vin nan Pòdepè, vin rilaks nou, tout bagay nou ap, tout bagay nou fin prè. Cha nèg, pa gen okenn cha k sòti nan Pòtoprens, afè w wè cha konn ap pran l al moute Okap, al nan kanaval fèt depi Pòtoprens, pa t gen bagay sa yo ditou, ditou, ditou. Laprezidans prepare se yon bagay fèt e founi. Fèt e founi. Nèg yo se sèlman vini a ti kibòd yo, enstale, gentan gen son, DJ, tout bagay nèt. Laprezidans, nèg yo di, mezanmi se sèlman moute cha, vin jwe pandan 3 jou. E gen de djaz yo di m ki gon ti kras, kòmsi konnen nan gato a, yo pa ba yo 3 jou, depi w pa gen 3 jou, djaz gen 3 jou, yo gen plis kòb. Sa k gen yon jou, 2 jou, e tankou Tropicana, menm si w wè l gen yon grenn jou, Tropicana gen menm kòb ou wè a tout gwo djaz yo. Menm si w wè l gen yon grenn jou, li gen menm kòb. Gen de estanda gwoup lan, e li pa nan nyeze. Li pa vin jwe la pou yon ti monnen, li pa bòz, li pa X, li pa Y, li pa djaz Pòdepè. Nèg yo, yo ba nèg yo bon kòb nan men yo. Nèg yo pa gen okenn moun ki tcheke son. Ou wè, èske w janm tande nèg ap plenyen pou yo di w yo pa gen son paske se leta ki mete son, ki ba nèg yo cha, ki fè tout bagay. Nèg yo senpleman yo moute bonè pou yo di mete sa la pou mwen, mete yon ti T-Vice la pou mwen, oubyen mete limen T-Vice la konsa mwen. E se konsa nèg yo t ap eseye fè bagay yo. Mentnan, lè nèg yo wè ke yo nan yon anbyans konsa, otèl yo ap peye, nèg yo pa peye otèl menm nan kòb yo ba yo a. Nèg yo wè tout bagay yo, kay yo fèt. E se sa fè w ap wè manman Roberto sou cha, ou pran nan lyès. Non, non, lyès. Nèg yo move. Donk, moun yo vin sove kòb la. Mentnan nou pa gen pwoblèm. Se nòmal, e djaz lan, li viv de piblisite, li viv de lajan, e si y ap ba yon lajan, li la. E sitou se prezidan k rele nèg yo, dakò. Mentnan, pwoblèm ki genyen kounye a la, Jovenel, tip de nèg sa yo ki toujou bezwen, wè lè yon nèg, wè prezidan pa egzanp, prezidan genyen entansyon, movèz entansyon nan tèt yo, pa egzanp, de nèg ki kòmsi toujou anvi wa, anvi avi, èske w konn sa m di w? Nèg sa yo viv de glwa. E depi w pa ba yo glwa, ou riske pa nan batay. Depi w pa ba yo, fò toujou ap rele pè Jovenel, ou konprann, P, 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 ou konprann sa m di w lan? Lèt P, prezidan, ou konprann, menm si, men fò w di pre a, wi, ou pa di pri, ou pa di prizonye, bagay sa yo. Fò w di pre, prei, preyidan, pre, pre. Ou konprann sa m di w lan? Jodi a, e pa bagay blag k ap bay. Bagay serye. Prezidan sa yo, yo toujou renmen glwa. De nèg tankou Aristide tou, se nèg tou ki renmen glwa, e lè yo kanpe yon kote fò ba. Aristide, Martelly pa tèlman yon nèg ki bezwen bagay sa. Ou konprann? Martelly lè w jwenn li, bon si w di l prezidan l ap fache avè w, epi w di l patnè, anfòm, anfòm, ou konprann bagay sa. Misye se yon nèg konsa, se yon nèg ki trè demokrat nan fason pa l. Men, de nèg tankou Jovenel, se nèg vrèman ki renmen tit, ki renmen glwa. Kounye a la, djaz yo, pa bliye te gen anpil ti kontansye ant e te gen anpil ti kontansye ant Djakout Number One, toujou ap pwone nan radyo an palan avèk Roro, kòm kwa ke, ebyen, djaz sa a, gen pwoblèm ensekirite. E se le gouvèneman ki sipoze fè bagay yo. Donk sa vle di, jodi a nèg yo gen enterè pou ke nèg yo vrèman fè on bagay. Pou nèg yo fè on bagay. Nèg yo rive devan an, kòb yo nan men yo, nou pa gen pwoblèm. Mwen di sa klè, pa gen yon nèg k ap vin di m pou l bay nèg yo pwoblèm paske yo te jwe pou prezidan an, prezidan ba yo. Pase modèl kòb nèg yo genyen an, nèg yo te, e tankou m ta di w se yon prè yo tou bay nèg yo. Kòb la tèlman gwo, se kòmsi se yon prè gouvèneman ayisyen bay chak grenn djaz. Nèg yo rive, kòb la tèlman klè, nèg yo pa gen le chwa pou yo ajenouye yo, pou yo pale de pè Jovenel, ou konprann, pou yo pale de prezidan an, nou wè ke gon remix ki gentan fèt, paske lè yo te rele Roberto pou yo di l ap vin Pòdepè, l ap vin nan kanaval, e negosyasyon gentan fèt, e nèg yo fè remix yo sou Jojo menm, kote pou yo di w Jojo bon sou nèg yo, sou opozisyon. Jojo bon sou yo. Ou konprann sa m di w lan? Donk, nòmalman, bagay sa vin mete yon kolè avèk pèp ayisyen, opozisyon, melanje, whatever, vin mete pèp la an kolè avèk T-Vice, Djakout Number One, yon ekip lòt djaz, pi fò djaz ki al jwe yo, yo nèg yo an kolè. Jodi a gon bagay ke m ap di, sou kesyon de lòt sitwayen, n ap pale de Choubou. Gen de nivo yon nèg konn rive, gen de nivo yon nèg konn rive nan yon domèn. E ou tèlman vin yon flatè. Ou gen yon nivo ke ou rive tout moun respekte w, yo respekte w de tach ou, de sa w ye, de sa w rann tach lan. Donk, ou tèlman kounye a rive nan nivo sa, ou vin ap flate, w ap flate, ou se yon nèg kòmsi ki ap bagay, ou vin pèdi valè, estim ke moun te genyen pou ou. E m te di sa depi avan yè, nan emisyon depi jedi swa, mwen etone, mwen sezi wè yon nèg tankou Choubou pou l rive nan yon nivo konsa. E se pa tout, e raman, ou ka jwenn yon grenn animatè, de animatè ki ka di sa, k ap di sa la. E Choubou, m ap di sa jodi an, Choubou tèlman vin yon flatè. E Choubou se kèlkeswa moun ki ta sou pouvwa a, kèlkeswa moun ki omwen nan nivo, ki gen mwayen an, Choubou ap toujou konsa. Paske tanperaman misye, jodi an, fè ke anpil moun desolidarize yo avèk Choubou, a modèl moun ke misye te ye a. E m sonje ke yon pastè ki te di misye ke misye ap fè sa, misye ap fè sa. Anpil moun te estomake de sa ki te fèt la. Mwen, m pa t twò di avèk pastè a ki te di l. Piske, vrèman, jodi an la, ankò yon fwa, n ap viv de konpòteman sa. N ap viv vrèman datitid sa ke Choubou li menm l ap fè. Kòman yon atis sou yon stang, pa egzanp, atis la ap mande pou l desann stang nan, pou l al jwenn pè Jovenel. E l ap fè sa pou Martelly, l ap fè sa pou, l ap fè sa pou X, l ap fè sa pou tout. E m pral di w sa sensèman, e se gwoup nèg Pòdepè yo ki pran e Choubou ki ap devalorize atis la konsa tou. Paske anpil nèg ki bezwen rive frape pòt Jovenel Moïse, gon pakèt nèg ki bezwen jwenn de seri de atou nan Jovenel, enben, yo itilize Choubou pou ke y al fè koneksyon sa a. E sa vin rann Choubou li menm vin piti. Sa vin rann Choubou vin antanke sa Choubou reprezante, ou wè Choubou vin diminye. Gen nèg ki p ap di l, men n ap di l kareman. E se pa respè ke nou pa gen pou atis lan, men atis lan, bagay yo, yo pa fè. Flatri, flatri dan lavi, se bagay ki rann ou vin enkonfòtab nan yon sosyete. E lè w se yon flatè, e se sa ki toujou mete w. Donk, sa vle di ke lè n pale de Roro, nou pale de Shabba, nou pale de Fantom, nou pale de Shoubou, e ki lòt atis ankò, nou pale de Buzz. Bon, eleman sa, se yon eleman m mete yon kwa, yon X sou misye. E sa, se kòmsi se yon nèg, donk, kesyon atis, m pa kwè misye ka vin pale o nivo sa, vin pale nan djaz, nan sesi, sela, lòt bò ankò. Misye tou ret nan politik, e ret nan politik. Misye petèt wè Gracia anndan mizik, e li fè politik an menm tan, misye petèt pa ka jere de bagay sa alafwa. Donk, m santi misye plis politik kounya la, olye ke misye se yon atis. Donk, misye gen yon X sou non l. E Junior Bonheur. Sa se yon X. Bon, mwen menm, m pa kwè menm nan emisyon m ap jwe mizik Bonheur, Junior Bonheur. Sa e mwen ki di l, bon, e mwen ki ka, m di l mwen menm. Bon, m di l. Paske gen nèg petèt ke ki ta bezwen Junior Bonheur, whatever, pou bay. Ok. Donk, nèg yo rive nan yon nivo ke nèg yo fè de seri de deklarasyon fas a prezidan, e sa mete yo an dezakò avèk la popilasyon ayisyèn de foot, ayisyèn. M sonje genyen deklarasyon, pa egzanp, Richie te fè, nan kontèks bagay Arly Larivière a. Misye te di ke, yo te poze l kesyon, di, èske si l ta nan plas Arly Larivière, li ta pral jwe pou nèg la? Misye te reponn, ou wè ke, e sa menm, ou wè kote m al pran bay kesyon sa, pou m al pran sa Richie te di an. Richie di, m t ap plis rete kote majorite an. E sa, li fò wi sa misye di an. Lè w se yon atis, gon kapasite ou dwe genyen pou oryante kapasite sa a nan ou menm a sosyete an ke w ap fonksyone an. E si w pa ka fè sa, e m garanti w ap fè erè an tout tan. W ap toujou mande padon, w ap toujou mande ekskiz, w ap toujou gen pwoblèm nan sosyete an. Fòk ke ou genyen yon nivo pou ke ou konprann kote pozisyon w lan dwe ye, kote w dwe pozisyone w. Paske yon atis, lè w pa gen sa, ou pa gen kouj sa, ebyen, ou riske toutan ap mande padon, ou riske toujou nan zen, ou riske toujou nan pale anpil, ou pral nan diskisyon avèk atis, avèk moun. Donk, jodi a ou vin pèdi valè ke ou genyen. E chak fwa m ap pale de bagay sa, m ap toujou rale sa Richie te di an, enpòtans ke l te genyen nan sa l te di an. M ap toujou chita vè la majorite. E paske jodi a lè w se yon atis, w ap travay pou la mas. Se mas lan. Se mas lan. E lòt sektè yo ap genyen pou yo vin rejwenn ou. Lòt sektè yo ap genyen pou yo vin rejwenn ou. Men mas lan, ou dwe bokou, ou dwe plis konekte avèk yo. Paske nèg yo vin pa panse ke pou yo fonksyone, yo bezwen yon peyi stab. E lefèt ke yo ta pa aksepte patisipe nan kanaval, se t ap yon leson pou yo menm vè gouvèneman sa a, asavwa yo vle, ou konprann, e stabilite anndan peyi an, paske yo viktim de lenstabilite peyi an. Sa t ap yon leson pou yo. Men nan kounye a la, prezidan Jovenel ka frape lestomak li fò pou l ankò toujou di ke peyi an ap mache seryezman, se yon ti gwoup ki anpeche, l ap toujou ka di sa. Paske si l ka di a nenpòt kèl moman l frape pòt li, l lonje kòb bay, yon moun deside vin pran kòb epi l egzekite sa l genyen pou l fè, donk li pa gen pwoblèm. Donk pa gen okenn moun ki bay replik de djaz ke w te fè konfyans tankou Djakout Number One, T-Vice, ki lòt djaz ankò n te kapab di, lè djaz tankou Harmonik, bon, Harmonik pa nan kanaval, Kreyòl la, yon ansanm de lòt djaz. Men jodi an, ou jwenn tout nèg sa yo, yo trayi e pèp sa a, yo ale manifeste vrèman nan kanaval. Men nan kounya la, aprè le kanaval, enben kounya la, pwoblèm nan pral poze o nivo de Ticket Magazine. Mentnan, Ticket Magazine, e aprè kanaval, se nòmal jodi an la, rezo sosyo a tèlman, jodi an men, m pral eseye konprann, lontan gen zanmi k ap di m, men lontan Ticket Magazine te konn bay de bon rezilta. E te gen yon tan vrèman, lè Ticket Magazine site non w anndan yon magazin, ou santi w fyè. E paske se te linik e magazin omwen kòmsi, paske alepòk rezo sosyo nou pa t gen bagay konsa, pa t gen kote pou al verifye, pou al veye chèche enfòmasyon, kote moun ap poste videyo, kote moun ap x, ou konprann sa m di w lan? Donk pa t gen bagay sa yo. Donk lè w jwenn Le Nouvelliste, ou jwenn donk Ticket Magazine, li fè sa, donk se yon glwa. Tout moun t ap goumen pou fè efò pou Ticket Magazine ta enskri w nan bagay sa yo. Men jodi an 21èm syèk, 2021, ou pa ka panse ke travay Ticket Magazine te konn ap bay dan lèzane 2000, 2002, 2003, 2004, 2005, pa atann ou ke 2021, li pral efikas menm jan. Paske jodi an la, te konn gen yon gwoup de repòtè ki nan lari ki pral travay pou Ticket Magazine. Men nan kounye a la, menm gwoup repòtè sa yo genyen dè milye, dè milye obsèvatè avèk dè telefòn entèlijan, dè konesè egalman, donk kounye a ki nan menm travay kote repòtè a ye a. E se sa k fè ou pral jwenn feblès pafwa repòtè yo atravè de travay ki ap fèt, paske jodi an la, ou pa ka deside ou di yon grenn moun li bon konsa konsa, fòk ou bay de kritè ki fè ke li bon. E se sa fè ou jwenn tout pale anpil sa yo o nivo de Ticket Magazine. Donk Ticket Magazine, mwen menm, depi 2008 a jodi an, m sonje Ticket Magazine depi l te bay yon rezilta de T-Vice, kote l te bay Djakout Number One ki sòti twazyèm jou nan kanaval, twazyèm jou, an reta, a la dènyè minit. Donk li te bay Djakout Number One chanpyon, m pa sonje ki ane sa, si se te an 2000, 2005 ou 2006, m pa raple m dat lan. Depi lè sa a, m pa t janm bay Ticket respè. M pa t bay l respè pa rapò a sa. E a jodi an la, Ticket Magazine toujou voye vant li. M konprann ke voye vant lan, li gen gon travay, gon travay, donk ki jodi an la, nou pa ka atann nou ke travay Ticket Magazine nan, nou tèlman gen moun ki ap obsève otan ke Ticket Magazine, donk sa vle di ke pa atann nou ke vrèman n ap toujou wè konteste travay Ticket Magazine. Men, ane sa a, nan kanaval la, Ticket Magazine, ke m tande yon pakèt animatè, tout samdi, tout yè m ap gade e Gogo, Gogo, m pa konn si Gogo te bwè, paske premye fwa m ap wè Gogo nan yon eta konsa, nèg yo deraye sou Ticket Magazine. E se sa m p ap vin pale pou Ticket Magazine, donk nou konnen m toujou kont Ticket Magazine pa rapò a sa. Men, se premye rezilta Ticket Magazine bay. Premye rezilta ke depi 2000 m ap di nou an, a jodi an ke Ticket Magazine bay, ke mwen menm mwen valorize l. E sitou, e pa paske m te bay li an jedi, wè sa Ticket Magazine la, depi jedi m bay yo. Depi jedi m bay yo. E se youn nan bagay m pral fè ke Radio Écoute FM, li menm l ap antre nan detay bagay sa, nou ba yo chak ane. E nou pral antre kounye a, chak gwo evènman n ap bay yo. Paske nou santi ke nou gen kapasite sa a, nou genyen nivo ke pou n konprann chak grenn travay jodi a. Paske m te bay yon rezilta, yon, m kapab di yon travay fen dane de meyè dja de sesi de sela lòt bò. Ant mwen menm avèk Ticket Magazine, nan chwa ke fondamantal yo, e Ticket te rejwenn mwen e pa rapò a swa yo, men gen kèk kote, gen kèk kote ke Ticket Magazine ap fè zanmitay ladan yo, paske lè w pale de Ti Joe e Kreyòl la ki vin nan yon albòm a la dènyè minit an mwa de desanm, epi ou gentan ba l kòm meyè, li abitye fè sa pou Harmonik, li abitye fè sa pou kiyès la, pou Djakout Number One, e albòm Djakout Number One sòti an desanm, epi li bay li kòm meyè albòm de lane. Donk sa vle di gen yon pakèt dezòd ke Ticket Magazine fè nan kesyon sa. Men la, rezilta kanaval sa Ticket Magazine bay la, se meyè, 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 meyè rezilta ke li te kapab bay. Li pa t ka fè lòt bagay ankò. Mentnan, gon ekip divèsyon ki genyen sou tout gwoup ant animatè animatè, paske nou konnen m fè pati de yo, men m pa renmen pale nan bagay tankou yo, men m toujou ap swiv, men sèt fwa si m te fè yon ti pale. Gon pakèt divèsyon, paske jodi a poukisa divèsyon sa yo? Divèsyon sa yo se yon ansanm de chak grenn animatè jodi an yo gon djaz. E jodi an nèg yo pran responsabilite pou yo defann djaz yo. E se sa nèg yo fè. Chak grenn nèg sa yo pran, yo fon chwa pou yo defann djaz yo. Yo pale de djaz yo. E se sa ki kreye plis pwoblèm anndan endistri mizik ayisyèn nan jodi an la. Jodi an yon bon analis pa kapab fè travay li kòmsadwa, paske avèk de gang sa yo ki deyò a, ki gen kòb, ki gen kòb ekip nan men yo, ki gen kòb Djakout number one nan men yo, ki gen kòb T-Vice nan men yo, ki gen kòb Nu Look nan men yo, ki gen kòb Klass nan men yo, ki gen kòb Harmonik nan men yo, ki gen kòb Disip nan men yo. Donk ou pa kapab pale jodi an la pou pa jwenn ènmi. E se sa k fè ke jodi an atis Francky genyen plis ènmi anndan biznis lan, piske nou di ke animatè yo jodi an, fòk nou dekante nou de travay, de sa n ap fè a, de djòb n ap fè a, fòk nou mete nou, di sa n ap fè a. Paske jodi a, si w se animatè, w se animatè. Si w ap jwe wòl kòm de nèg, pa egzanp, k ap fè son, bay tèt ou kòm teknisyen. Si w se de nèg k ap vrèman, k ap repòte nòmalman emisyon, e pa emisyon, n ap pale de sware, enben, di tèt ou se sa. Men paske djòb lan, ou ka fè djòb la, de djòb alafwa, men sepandan w ap manke. Lè yon nèg fè yon analiz, pa egzanp, sou Nu Look, pou l di ke Nu Look, pa egzanp, te byen jwe, oubyen Nu Look te mal jwe, oubyen Nu Look te gen kantite de moun sa, jodi a ou pa ka pran l ou menm k ap travay pou Nu Look antanke pwodiktè, ou menm k ap travay pou Nu Look antanke korespondan, epi jodi a ou menm ankò ou vle chwazi pou di m ke mwen nan erè. M pa ka nan erè, brother. Ou ka plis nan erè ke mwen menm. Donk, kounya la, pwoblèm ki vin genyen aprè rezilta sa a, nou vin santi ke moun yo ap defann chak grenn djaz. Nou jwenn Le Boss ap defann Djakout Number One. Ou jwenn Gogo kòmsi petèt ou konnen son, l ap chèche avantaj, l ap chèche djaz yo, l ap defann pou, e pa defann l ap defann la, kòmsi misye ap voye moute, l ap voye moute kont Ticket, donk pa rapò a yon rezilta. M pral eksplike byen e kisa ki pwoblematik nan kesyon an. Nou tande Roro ki moute radyo k pale, ki joure paske Roro te di, paske Roro te di ton Jovenel, e menm si m pa di ton Jovenel, men misye te di Jojo, Jojo, e fè yo kite defo, kite defo, kite defo. Donk, se te yon sin feblès devan prezidan an, misye te gen, misye di, mezanmi, si w di l, ou di l. Men nan kounya la, ou pa ka moun ap entèprete lespri w, sa ou te anvi di, sou ki fòm. Petèt ou pa t eksplisit nan sa w te fè a, nan fòm ke ou te ye an. Ou te sou yon stage, ou gen yon mikwo, ou rive devan yon prezidan, ou mande pou tout moun kanpe, pou stope, epi pou di sa w di an. Men mentnan la a, ou pa ka mande yon moun pou l vin chita, pou l vin dekòtike lespri w. Paske se pa de psikològ ke moun obsèvatè sa yo te ye. Donk sa se ou menm jodi an la ki gen pou pran radyo pou di ke men sa w te anvi di. Ou dezole donk nan kontèks ke nou te konprann li an, vwala, vwala, men jodi an pa gen joure. Roro. Ou tou wo, tout moun te wè, ou te ajenouye devan Jovenel. Ou te mande pè Jovenel ekskiz de pa rapò a tout fason konn ap pale yo, epi ou vini ou pale konsa. Donk, sa vle di ke nou wè Roro moute radyo, misye deraye. Bon, kòm radyo Scoop, petèt ke se mèt Djakout number one. E la, pa gen animatè ki pral kesyone misye pou di, a, atansyon Roro, ou pa ka pale konsa, se ou ki te di sa, il va falloir que moun yo poze pwoblèm nan. Donk, nou te wè yo te kite misye ale jiskaske misye fin pale epi li vire do. Mentnan, se la ankò pwoblèm paske nèg la moute yon radyo, radyo a vin pa moute, li pa moute radyo a, se kòmsi nan di w, se tankou Flash vin la nan radyo Ekout FM, epi l vin di sa l vle. Men non, pa bliye, Flash ka di sa l vle lè pa gon animatè. Men si gon animatè sou tab lan, li pa ka kite ke Flash vin di on bagay jan l vle nan Radyo Ekout FM, malgre apatenans ke Flash genyen nan Radyo Ekout FM. Donk se sa ke pou nèg yo eseye jere. M ka konprann ke Djakout Number One gen apatenans, li gen akwentans li avèk Radio Scoop, petèt ke mèt Radio Scoop la se manadjè oubyen se mèt oubyen se envestisè anndan Djakout Number One. Men sepandan, genyen 2 animatè ki nan yon mikwo jodi an k ap travay pou yon piblik. E se sa nèg yo te dwe konprann. Nou wè ke Roro te estomake, misye deraye, misye joure epi misye vire. Alòske Roro pa ka joure paske kiyès ki di pawòl la, se ou menm. Donk jodi an pa vin di men sa w te anvi di. Tout sa w te anvi di, sa w t ap eksplike devan prezidan an, tout moun te tande l. Sa se te Roro, kote ke anpil moun t ap defann. E dezyèm bagay, Djakout Number One, poukisa yo di ke se yon desepsyon? Anpil moun pa dakò ke Djakout Number One se te yon desepsyon anndan kanaval la. Mwen menm, mwen di, wè, misye di l, yo di l an fransè. Son, bon, mwen, yo pran mo sa, mwen m pran, m pa di desepsyon twò swa. Se te yon wont. Se te yon wont. Vrèman, e pou Djakout Number One nan kanaval 2021 an. Se vrèman se yon wont. Aske aprè nèg ap pale m de premye jou, an, pran m di byen. Premye jou kanaval, ou mal pase. Gen de bagay ki ka fè yon piblik dakò ke ou mal pase premye jou. Pwoblèm son, pwoblèm son, e ki lòt pwoblèm nou kapab di ankò? Yon pwoblèm lojistik. Petèt ka gon pwoblèm dèlko, limyè, blow, blackout sou bagay la, oubyen yon wou bloke nan machin nan. Donk, gon pwoblèm kèlkonk. Donk, sa, li akseptab ni pou moun obsèvatè k ap swiv kanaval la, ni pou moun vrèman donk ki se fanatik Djakout Number One, yo teni kont de pwoblèm sa. On djaz ki genyen son sou djaz sou chal, on djaz ki ap jwe, ki chantè e chantè ke nou rele pou vin fè l, e li te sou bagay yo, li anwe, li mal pase, nou gon Roro ki ap pale sou on cha sanzarè, e sa l ap di yo, yo pa rive sou moun. Donk, epi nou di ke premye jou nou te mal pase. Men premye jou ou gentan antre nan rejis. Ou gentan nan rejis. Sa vle di yo note nòt pou se pwen ke ou pèdi. M pa konn si nou konprann sa m ap di an la. Jodi a, tout moun konnen jan m ap, moun ap frape la pou Djakout Number One, men m pa gen rezilta fò n bay li. Premye jou ou mal pase, ou gentan nan rejis. Ou pèdi pwen. Men nan kounye a la, ansanm de lòt djaz ki byen pase, ke nou pral mete paske se Djakout Number One, se yon tenò, li abitye, o premye jou a nou aksepte l pou li. Non, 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 non. E non, non a tout animatè vrèman ki ap voye moute pou yo. Donk, Djakout Number One, se yon wont vrèman pou kanaval 2021 an. E dezyèm jou n ap pale, nou di Djakout bagay la, nou gen yon atis ki pa koyeran menm ak sa l ap di, menm ak sa l ap fè. Premye jou kanaval n ap anime avèk bagay evanjelik, sesi sela bon. Dezyèm jou a, nèg a gon mouchwa ble ki mare nan tèt li, youn nan bagay e ponyèt li, m pa konn non yo, nou ka konnen non yo. E ou santi ke vrèman nèg yo pa ateri. Mesaj yo pa rive sou piblik lan, yo pa ateri. Paske non sèlman yo pa ka ateri, pa bliye ke nèg yo te konn y ap nan kanaval. Yo te konn y ap nan kanaval. Tout nèg te gen yon ansanm de kanaval ki te pran lari deja, tout moun konnen yo. Tout nèg ale, yo pran kanaval, nou di nou pral remix pou nou vin bay moun pou nou al fè kòb avèk prezidan. Men fò n te atann nou ke piblik lan, bouyon rechofe sa a, yo bwè l deja. Yo gen dwa pa t bwè l nan 3 jou, nou pa t bay li nan live. Men nou bwè l deja. Donk, kisa w pral atann ke w pral bay li? Donk, jodi an, fò w admèt ke nou parèt pi mal, nou parèt mal, pa pi mal, mal, anndan e kanaval konparativman a jan Djakout Number One konn ye nan kanaval, nou parèt mal. Donk, se yon desepsyon pou Djakout Number One. Le mot déception, desepsyon an, nou pa t atann. Djakout Number One te gen atant anndan kanaval la. Li te gen atant anndan kanaval la. Atant sa yo ke nou pa wè yo. Donk, Djakout desevwa yon ansanm de moun, yon ansanm de fanatik, yon ansanm animatè anndan kanaval. Donk, Djakout Number One, se yon desepsyon pou kanaval 2021 an. Sa nou di l nan radyo Ekout FM e m apiye Ticket Magazine. Mwen te di l jedi an, m te di se yon wont, e Ticket vin mete li menm kòm desepsyon. Donk sa vle di, mwen menm, mwen konfime e afime e m dakò avèk vrèman pwen sa. Djakout Number One desi yon ansanm de moun, obsèvatè anndan kanaval la, konparativman a sa kalite e anbyans Djakout Number One konn abitye bay nan kanaval. Ticket Magazine, bravo avèk vrèman e nòt sa ke ou pase a, avèk pa rapò ansanm animatè, mwen ki ap defann, ki ap kilpabilize Ticket Magazine jodi an pou kesyon sa. An nou ale pou Sweet Micky e T-Vice. Genyen, pa bliye mwen, m te gentan bay chanpyon an deja. M te gentan bay li. Gogo te di e Sweet Micky ki chanpyon. Kounye a la, nan gwoup yo wè misye ap yon ti jan vasiye. E sa k pa bon an, animatè yo. Fò nou klè, mesye. Nou gen de oditè devan nou, nou gen entènòt. Fòk nou gen kapasite lè nou di yon bagay, n asime l. M kanpe la jedi, m di T-Vice chanpyon sou tout laliy. M ap vini. Gen yon diskisyon ant T-Vice e Sweet Micky, ke yo pa dakò Ticket Magazine bay. Diskisyon ki genyen an, se ke T-Vice, lè w ap gade cha Sweet Micky an, cha Sweet Micky an pli bèl. Cha Sweet Micky an genyen plis son. Cha Sweet Micky an, se youn nan cha n kapab konstate ki gen son ni devan, ni dèyè. E Michel Martelly ap vini avèk de seri de anbyans anndan kanaval lan. Donk, se de bagay ke nou te toujou atann yo, nou te toujou konnen Sweet Micky ap vin ban nou yo. E se yo ki vin ap pase anndan kanaval la. Atant poukisa ke T-Vice chanpyon sou Sweet Micky, mwen m pral bay rezon k fè m bay li an mwen menm. Jodi an la gen anpil moun k ap di Sweet Micky pa bliye se yon ex prezidan. E sa fè w kwè se youn nan moun k ap antre Pòdepè. M kwè ke kòtèj misye a gen yon trantèn de machin, sa m t ap gade a. Sèlman misye m kwè genyen 3 e anbilans. Ok? 3 anbilans ki nan kòtèj Michel Martelly lan, lè l ap antre nan Pòdepè. Misye se youn nan nèg, sa vle di ki t ap antre anndan vil lan an granmoun. Misye tou pa dakò, ou konnen pa gen lopital lòt bò a pou vin ba moun swen. Misye tou mache ak tout bagay li, tout batanklan. Sa vle di ke mwayen Michel Martelly te genyen, e anplis se gouvèneman l, anndan se gouvèneman l, e lajan yo envesti pou nòmalman, e misye se milyon, e pa bagay goud non n ap pale la. Gen djaz yo e bay monnen epis yo bay, lè m di w gwo kòb tonbe. Men pou nèg yo se gwo kòb. Men pou Martelly se gwo bagay, milyon, bagay sa yo ki tonbe pou wè, pou tout moun misye ap moute avè yo la, e sesi sela lòt bò, ou konprann sa m di w, elikoptè gentan peye tou, menm si nou pa wè yo, paske yo pa ka voye yo lòt bò a vin fè bagay, a nenpòt gen moman yo rele yo la epi vin pran, te gentan degaje la pou misye, 3 anbilans, machin anbilans moute nan kòtèj misye, sa vle di, misye te ekipe, Joseph Michel Martelly. Misye vini antanke yon ex-prezidan. Donk sa vle di ke lè misye ap antre nan vil lan, l antre nan kanaval lan, sa vle di ou pa ka vin mete an tèm de moun ki pral devan e Sweet Micky, se pa animasyon, pa vin gade animasyon kòmsi ansanm de moun ki devan Michel Martelly, se nòmal. E dayè pa bliye ke gen ase de mwayen pou nèg menm ta menm peye rara, rara tout jounen yo, peye nenpòt de twa bann rara mete devan yo. Alò sa se yon posibilite, e pa di m di l non. Nèg yo gen mwayen pou yo te ka fè sa, sa vle di ke, donk, m pa ka vin bay Sweet Micky devan T-Vice, avèk T-Vice li menm ki jwe, se T-Vice, Roberto comme d'habitude, l'unique Roberto comme d'habitude, ki ap bay yon animasyon, ki ap efòse l, ki ap met piblik, ki ap mete chalè, k ap fè moun danse, k ap fè moun avanse. Donk jodi an la, yon moun pa ka vin di m ke ki swa fanatik, swa se phtk, swa se X, se dat ki di m ke Sweet Micky chanpyon se T-Vice. Non, fò n pa fè sa. An tèm de e konparezon, fòk nou wè plizyè bagay ki kapab bay opòtinite sa nou konstate an de Sweet Micky de ke T-Vice. Pa bliye se yon ex-prezidan, se si l gen plis atansyon, l ap gen plis kiryozite. Dezyèmman, se sou pouvwa l, e se yon nèg tou, se yon abitye, se yon abitye. Donk, an plis, donk sa vle di ke la, an tèm danimasyon, T-Vice te plis anime, paske Sweet Micky te plis politik, paske chak kote l rive yo, li fè plis etalaj politik, pale, voye moute, sesi sela bon. Donk, y a pafwa pèp la, se pa sa l bezwen, se anbyans ke l bezwen. Donk, Roberto de T-Vice, enben, li te mete plis anbyans, li te mete plis chalè pou ke moun yo, yo menm, yo te kapab byen mache sou kesyon sa. Donk, sa vle di ke nou wè poukisa ke T-Vice chanpyon sou Sweet Micky. Mentnan, kounye a, anpil pale nan lari an pou sa, y ap defann. Lòt djaz ke yo di, m pral montre nou, madam, mesye, lòt djaz yo di nou ke ki, yo di nou lòt djaz ki ekip, ke yo bay, yo bay kòm djaz de revelasyon. Se pa de pale ki genyen sou rezo an, sou gwoup yo, moun yo k ap pale, y ap pale. Gen nèg ki tèlman, nèg ap bliye ke kisa k yon revelasyon jodi an la. Ou konn sa moun yo di, gen de moun ki di, gen de moun ki di ke yon revelasyon, Shabba pa ka revelasyon, Shabba se yon abitye, Shabba se yon tenò, se yon bagay, se yon sesi, yon sela. Moun yo pran Shabba kòm ekip. E pa ekip ankò non, se Shabba. Sa di, lè animatè ap defann lajan l, e l ap chèche rezon, e l ap vann ou salad lan, yon fason ke ou menm, pou ke se ou menm petèt sa w ap di an ki pa byen. Nèg sa yo, yo rive nan pwen ke, yo rive nan pwen ke y ap defann pou ke ekip pa ka revelasyon, ekip se yon chanpyon. Men ekip se yon revelasyon, paske se yon nouvèl fòmasyon mizikal, donk, ki genyen de tèt, ki genyen de eksperimante anndan l. Donk, sa pa di ke lefèt ke ou gen de nèg ki eksperimante nan gwoup lan, ke ou ka di ke se yon tenò. Men djaz lan se yon djaz nouvo. Donk, mwen toutafè dakò avèk Ticket Magazine ki di se yon revelasyon. Mentnan, kounye a, yon revelasyon pa ka yon chanpyon. Revelasyon se yon djaz ki make nan pakou an, ki make moun, ki make ansanm de piblik ki te nan kanaval la, li make moun yo. Donk, kòmsi n ta di w, mo a li tou di non l. Donk la, nou pa genyen a sòti de la, mesye animatè yo. Menm si nou konnen gen bagay yo nan men nou, kòb la nan men nou, kòb ekip la nan men nou. Men fò n di oditè yo, se nòmal, li se yon revelasyon. Donk, ekip make vrèman pakou kanaval la, avèk anbyans ke Shabba t ap mete yo, avèk anbyans djaz la, avèk son djaz la, avèk jan djaz la ta rive sou moun, li make moun yo. Men se yon nouvo gwoup. Lane pwochèn, li kapab bagay. E kite m di nou rapid vit, piske fòk nou bay. Gen Harmonik, gen anpil pale e pou Harmonik. Mwen, a mon avis, e m regrèt sa pou mesye Rodney Noël, avèk aprè tweet li an, li di bon, li dakò, li dakò, li di ke nou te ka pa la, men nou te la nèt. Sa m dakò. M dakò avèk pè Rodney Noël, pè Rodney Noël. Men, Harmonik, mwen, a mon avis, m ap mande ke menm jan Klass, Zenglen, yo admèt ke yo pa stil yo, yo pa ritm yo. Yo bay vag. Nu Look. Yo bay vag, yo pa enterese a yon bagay konsa. Yon bagay pou ki sa Harmonik. Menm si apatenans politik, yo ta rele Rodney Noël pou n al fè kòb sa. Men se sa desann valè djaz la tou. Fò n dakò l, fò n dakò l wi. Fò n dakò ke sa a li kraze popilarite djaz la paske lè w al fè yon pyès prestasyon konsa devan dè milye, dè santèn de milye de moun, ou vann vizaj ou konsa, kèlke pa, pe enpòt se kanaval, whatever, ou vann mal. Donk mwen menm, tit TK pa la a, se yon tit fòlklò, fòlklorik, whatever, jan nou ka di l lan, pou kapab amize pa rapò a bagay yo, olye ou pran de mo e fò, ou itilize pa egzanp de ti mo pou rizib ki pou fè moun ri. Yo di ke Harmonik te ka pa la. Sa m pa wè se yon bagay kòmsi tout nèg pran l pèsonèl, Ticket Magazine, derespektan, e bagay, pran tit sa. Mwen m pa wè tit la gen anyen. E Harmonik, mwen menm a mon avi, si l te, si l pa t la, l t ap pi bon pou Harmonik ke l te la. Bon wè, pito m te di Ticket, pito l te di sa konsa. Si Harmonik pa t la, l t ap pi bon. Bon, kòm li di, li te ka pa la. Bon, si l pa t la, l t ap pi bon pou Harmonik. Paske Harmonik pa t vin regle anyen nan pakou kanaval la. Poukisa n pa ka di l? Pou sa n ap korije yon kaye, n ap genyen konsiderasyon. O, li vin pou premye fwa. Sa li vin chèche? Premye fwa. Valè djaz ki patisipe premye fwa. Kin Bassi pase nan premye fwa l chanpyon. Tout djaz, majorite djaz ki antre nan kanaval yo, yo tou, yo make pwen. Mass Konpa antre nan kanaval premye fwa li enpoze l. Donk Harmonik pa kapab. Lè w pran Marc Di li menm k ap chante benyen m nan kanaval. Ou sa vle di sa montre ke nou pa t prepare, nou pa t gen anyen ki te fèt. Kòb la te bèl sèt, men nou pa t nan mwayen mesye pou n t al vann djaz nou an konsa. Donk pou mwen menm, djaz lan m dakò avèk Ticket Magazine ankò, li te ka pa la. E si l pa t la, l t ap pi bon pou Harmonik. Jodi an li la, Harmonik imilye devan dè santèn dè milye de moun nan kanaval, ke ou konnen ke definitivman Harmonik pa ka fè kanaval. Donk, fò n al prepare bagay sa yo. E kanpèch. Nan mwen non bagay mwen konsa lè yo di kanpèch, lòske yo di kanpèch, e, m kwè, èske Fabiano ka raple m, e sa yo te di kanpèch la, kanpèch yo te di l yon bagay wi. E, paske sa yo te di kanpèch la, paske kanpèch chak jou, chak ane l nan kanaval. Oh, bay vag, ok, yo di kanpèch li lè li tan pou bay vag. Sa se yon bèl tit. Bay vag ou fini. Paske chak fwa ou patisipe yo, li pa fè piblik lan anyen, ou pa entèreyaji avèk piblik lan. Piblik lan pa santi te gon djaz yo te rele kanpèch ki te bagay. Ou konnen gen de djaz k ap pase nan pakou kanaval, piblik la konn ap fè pase pase. Moun ki sou stang yo enpasyan. Paske moun yo ap tann kilè pou Sweet Micky ap vini, kilè pou T-Vice ap vini, kilè pou Djakout Number One ap vini, kilè pou Ekip ap vini, kilè pou Mass Konpa ap vini, kilè pou X ap vini. Lè gen bagay kanpèch ap pase vin ap pale souke tèt djed, ti bout djed e nèg sa yo. Nèg la bezwen pou moun yo pase bay. Lè Harmonik ap pase. Ou konprann? Se vrè ke Rodney Noël vin an gwo penpan mache avèk ti mesye yo, ou konprann, tankou se ti jèn yo mete devan l pou al jwe kanaval. Èske ou te prepare kanaval? Rodney Noël, ou pa t prepare. Donk, ou te, si w te, si w pa t la, li t ap pi bon pou Harmonik. Ou konprann sa m di w lan? Lane pwochèn, fè Harmonik prepare kanaval. Men se sa, fò n bay verite yo. Fò n pa pè bay verite. E, epi, anpil lòt djaz ke mwen menm, jan m di w lan, Ticket Magazine, mwen felisite l pou bèl travay sa a, e rezilta, premye rezilta m di w Ticket bay, ke m fyè de li, e m renmen tit yo, m bat yon gwo bravo. Animatè k ap kriye yo, kontinye kriye oubyen remèt kòb yo si n pa ka defann yo, paske fò n bay djaz yo verite, e fò nou di Harmonik pa kapab, fò nou di Harmonik ki pa t vin regle anyen anndan festival la, anndan kanaval la. Donk pa gen kesyon m ap fè konsiderasyon pou Harmonik, o wi se premye fwa, li te ka bon, li te X, li te dat, Harmonik ou pa t bon. That's it. Pa t gen anyen ou te vin regle la a, se plas ou te vin bloke, okontrè te ka gen lòt djaz ki te ka patisipe. Donk, lè m pran e Bòz, sa a m mete yon X sou li, m pa menm benyen pale de li. Sa a yon X m met sou li, sou Junior Bonheur, sa a li gen yon X sou li. E atis Francky ki mete l, misye m mete yon X sou misye, m fini ak yon ti X wouj, sa a li fini. E nou pale de Fantom, Fantom li menm, donk nou santi ke Fantom ap fè afè pa l anndan biznis lan. E misye petèt ke kounye a gen de jèn k ap antre nan rap lan, ki vle pran, enpoze yo nan rap la, nou di yo bravo. Bravo a yon nèg tankou Wendy, e donk ki inisye l, m panse jèn yo ap gen plis atant pou Wendy ke Fantom. Donk Fantom definitivman, misye mèt fon kanpe, e misye mèt regle yon lòt bagay, piske vin nan kanaval, vin flate prezidan, vin flate moun. Donk, bagay sa yo, jèn yo jodi an, yo al lekòl, jèn yo, yo fòme, yo plis vrèman jodi an la, rive jwenn yon ekip lòt jèn parèy yo pou yo avanse anndan biznis lan. Donk mwen menm pou Fantom, papa rap, kòm se yon papa w ye, kounye a la, pitit ou fè pitit, ou se gran papa, bay pitit yo yon ti tan pou ke pou yo pa al flate prezidan, pou yo pa al flate moun, pou yo kanpe tèt dwat, paske ou se yon atis, ou se de moun ki travay pou rap lan, enben, il va falloir que ou kanpe tèt wot, olye n ap bese tèt devan de seri de moun ki menm pa kapab vrèman e fè anyen nan biznis sa. An nou ale e avèk, vwala, yon dènye mizik la, piske nou pral ale, nou pral ale, piske nou konnen nou leve bonè bonè, nou menm la, Joël la, se nèg 3 zè di maten, nou gentan sou de pye militè nou, e y a pafwa nou oblije rantre bonè, hein, fòk nou rantre pou ke nou kapab fè bagay yo. Fò nou ka fè bagay yo, pou nou ka byen dòmi, byen repoze, pou nou ka fè bagay yo.